yon pwoblèm ki enpeche ke ou viv an pè. Men m vle fè w konnen ke. Se yon sijè ki sansib anpil, ki mande anpil konpreyansyon pou kapab debat sou li, paske se yon bagay k ap fè raj nan lemond antye, ki se depresyon, sitou nan moman sa yo ke n ap viv lan. Mwen p ap kapab pale de yon bagay ke mwen pa vrèman viv, ok? Se sa k fè ke yo di ke ou wè istwa fim ke w ap gade, li vini swa de yon istwa ki vrè oubyen yon bagay ke moun nan wè epi li pwojte yon lòt bagay. Paske imajinasyon se yon. Pandan semèn nan, mwen te vrèman nan yon faz ki te depresiv. Mwen pa t rive nan faz kote ke pou m te ka vle mal pou tèt mwen oubyen panse mal. E mwen tou, malgre m motive moun anpil fwa, men mwen menm tou, pa gen moun ki konn konnen dèfwa ke mwen menm, mwen gen pwoblèm pa m. Ok? Mwen menm, mwen gen pwoblèm pa m, mwen menm, mwen gen tray pa m ke m ap travèse. Donk, mwen di poukisa li pa t ap nesesè pou m te fè yon ti pale ansanm avèk nou de depresyon. Bagay sa a, se yon bagay ki vrèman grav. Li vrèman grav, li afekte moun, li fè moun swiside, li fè w panse ke w pa anyen. Li fè w panse ke w pa anyen. Li fè w toujou mete tèt ou an dènye pozisyon. Paske depresyon se yon bagay moun fè nan plizyè fason. Swa nan relasyon kotidyen w, swa nan relasyon amourez ou kèlkonk. Nou kapab pran yon egzanp ke ou gen dwa fè yon surmenaj e ou travay twòp epi ou rive yon kote ke ou depresif. Sètadi ke ou tonbe. Men gen moun tou, gen dwa se yon bagay ki sitèlman ap domine yo, epi yo fè yon depresyon, sa w tande a yo swiside tèt yo, yo fè sa ki pa sa. Gen anpil moun nan moman la, mwen konnen ki ap travèse pa fenomèn sa. E sa ki pi grav la, se ke ou pa konnen. Ou pa konnen ke w ap pase etap lan, ou jis wè ke ou rayi tèt ou. Tout sa w fè, li kont ou, tout sa w panse, li toujou negatif, ou pa janm gen pozitivite lakay ou. Se ou menm ki dènye moun. E depi moun pale avèk ou, se vole ou ta vole sou yo. E kèlkeswa sa w fè, ou toujou wè ke li retounen kont ou. Donk, se yon fè ki nòmal li ye lè ke ou tonbe. Paske si ou pa tonbe, ou p ap ka leve. E gen anpil moun, malerezman, ki pa konprann ke sa se yon etap nan lavi yo ke li ye. E ki tonbe, men ki rete atè. Donk, jodi a, mwen vin pale ansanm avèk ou menm pou m fè w konprann ke depresyon ke w ap sibi nan moman la, se yon bagay ki pasaje ke li ye. Paske, guys, nou ka pa konprann sa. Kote w ye a, se pa la ke desten w ap fini. Donk, l ap fini, se si ke w se yon lach e ke w deside kanpe la. Men, pa bliye, gen anpil peyi w poko dekouvri, gen anpil montany ke w poko pase pou rive kote w sipoze rive a. E m ap pran yon ti egzanp ki trè senp ansanm avèk nou. Gen moun ke ou rankontre la, ke nan ane ki te pase anvan yo, Ou pa t janm rankontre a moun sa, ou pa t konnen l, ou pa t konnen egzistans li. De mèm, m vle fè w konprann ke gen moun ke w pral rankontre sou chimen w aprè 1 an oubyen demen maten ke w pa t janm rankontre. Donk, ap toujou gen nouvèl konesans ke w pral fè. Ap toujou gen nouvèl debouche ki pral fèt. Moman sa a li pasaje e ke demen ap gen yon bagay ki meyè ki rezève pou ou. Donk se sa pou mete nan tèt ou kòm objektif, se pou di ke kote m ye a, wi mwen la, se pa la ke m ap ye demen. Pa kite sa ke w ap andire nan moman sa a fè w panse ke tout lemond kont ou. Pa bliye, pa kite tou ke yon bagay ki pase w di w ke w ap swiside tèt ou, paske lavi a se yon boul ke li ye. Donk jodi a ou gen dwa pa gen chans epi demen si Dye ve ou regrèt dèske w te fè tèt ou yon mal, paske ap toujou gen yon landemen. Jodi a pap janm demen e ke se ale w prale, ok. Donk si n kapab remake byen, toujou gen yon pase. Men èske w kapab tounen dans le passé? Non, w pa kapab tounen dans le passé. Donk w ap viv yon prezan la, men meyè bagay ki ka amelyore nan lavi w se nan fiti ou. Donk ap toujou gen yon fiti, donk w ap toujou gen posibilite pou ratrape w. Donk, yo di ke moun ki fò, se pa moun ki tonbe epi ki rete. Ou pap janm fò tout tan ke w tonbe ou rete atè a, fòk ou leve epi pou w ale yon lòt kote. Donk, faz depresyon sa, m vle fè w konnen ke w pa poukont ou ladan l. E pou ou menm, gen dwa se ou menm ki pi pa gen chans. Ou pa janm reflechi ke ou genyen demen e gen moun ki ta swete gen youn men ki pa genyen l. Ou pa janm reflechi ke ka pa w la, li pi ba, li pi ba ke pa yon lòt paske gen moun k ap travèse bagay ki terib, ki terib ke nou pa ta imajine. Donk, pa panse se ou menm ki plis malchanse oubyen malchansez. Pa panse se ou menm ki pi pa gen chans. Donk nan moman sa gen viris k ap travèse lemond antye, gen difikilte k ap travèse chak peyi. Donk ane sa se yon ane depresiv ke li pou anpil moun. Men m vle, m pa ta renmen ke ou rete la. Paske tan an li menm li prale. Donk ou menm mwen pa ta swete ke w kanpe la, m ta swete ke w avanse avèk le tan. M ta swete ke ou kenbe kenbe djanm, ou leve nan sa ke w ye an. E pou w leve, m ap di w ke pa gen yon, pa gen lòt solisyon. Pou leve, ou sipoze konnen ki sa k mete w atè a. Toutan w pa konnen ki sa ki mete w atè a, ou p ap janm ka pase nan yon etap swivan. Donk, de mèm, gen yon etap ke w travèse nan lavi w, ke w pral mande pou w tounen nan orijin ou, kote w te ye, ki kote orijin ou ye. Donk, egzèsis ke m ap mande w pou w fè, pou w kapab retire kò w nan etap depresif sa, se raple w ki sa k mete w atè a. Paske fòk ou konnen lènemi pou w kapab konbat li. Dakò? Donk, sa m ap konseye w se chèche sa ki te mete w atè a e eseye afwonte li. Lè w fin konnen sa ki te mete w atè a, eseye afwonte li e fè l konnen ke w pa pè li. Donk, se ou menm k ap deside si se la fin de ta vie. Donk, si ke w pa deside sa, pa gen moun ki kapab fè sa rive w. Donk, tout sa w deside pou vi w, se ou menm ki pou konbat pou li. Donk, lè w fin konnen sa ki mete w atè a, ou afwonte l, sa ki te mete w atè a, e pran desizyon pou pa rete la, pou avanse, paske ap toujou gen yon bagay ki meyè ki rezève pou ou menm. Donk, pa rete atè a, pa kite sa k ap travèse w la fini ansanm avèk ou menm, e leve, fè tèt ou konnen ke ou s on moun ki espesyal, ou vo plis ke sa. Donk, mwen fè videyo sa pou ou menm, paske m konnen nan moman sa la, ou pa bon ditou. Aprè chak tenèb, w ap jwenn yon paradi kanmenm. Donk, se ou menm ki pral deside èske w ap rete nan tenèb sa oubyen èske w ap leve. Ou vo plis ke sa. Ou ka fè plis ke sa. Si ou pa renmen tèt ou, pa gen moun k ap fè l pou ou. Donk, leve kanpe e di ke etap sa a li pasaje nan lavi w e ke w ap pase plis ke sa. Donk, mwen te pote ti konsèy sa pou ou, se te zanmi pa ou Sendy. Donk, pa bliye pou nou abòne avèk chanèl lan pou nou kapab toujou resevwa pi bèl ti videyo konsa. Pataje l avèk yon zanmi w paske w pa konnen kisa ki te kapab rive l nan moman sa. Ciao!